Jodi a la, m pral ba nou 3 bagay yon gason plis fè avèk yon kilòt lè yon fanm fè l. Jodi a la, m pral ba nou 3 bagay yon fanm plis fè lè yo pran yon boksè yon gason. Ti John, lage kamera a! Number one, depi w fin bay gason an kilòt la, depi menm jou a l gen pou l pase nan baz la avè l pou l bay tout patnè l yo. Sa k pi bèl la, li gen pou l liyen yonn nan blòdè yo kanmenm pou l pase l nan figi l. Number one, lè yon fanm pran yon boksè gason, li mache di tout besti l yo sa. Sa k pi bèl la, l gen pou l pase pran tout besti l yo nèt al kay ougan avèk yo pou l al mare gason sa. Number two, menm yon fanm ou wè k ap fè stil sou li, li gen pou l fè espre pou l pase kilòt la nan figi l devan l pou fanm nan ka wè. Lè sa, fanm k ap pran pòz stipid li a gen pou l di w, Mwen menm ki pou ta bay yon gason kilòt mwen pou l fè kaka sa? Number two, fanm ou wè k fè plis jalouzi a, gen pou l pran boksè w l al kay ougan avè l pou l mare bann ou. Li fè se sèl pou li pou bande. Number three, dènye bagay nèg la gen pou l fin fè avèk kilòt la, depi l fin fè règ djòlè avè l, li tou fè l tounen twal sou li. Wouch! Wa di prezidan Jojo pat pale w kisa gason fè ak kilòt. Sèl mwen nou ka fè kado. Number three, dènye bagay pou fanm nan fè a boksè a, li fin fè règ tenten l avèk boksè a, li fè l tounen twal benyen. Ou ochwa di mwen pa di w kisa fanm fè a boksè nou. Se sèl mwen nou pa ka pran boksè.